Bonjour ou bonsoir, sa depan de lè w ap gade videyo a e ki lè ou pral regade l. Non pa m se Dieufort Telemaque. Jodi a nou pote yon tutoriel pou nou ki di 3 sekrè ou gen pou ou dwe konnen pou aktive sou WhatsApp. 3 bagay ki trè enpòtan ou dwe kontwole sou WhatsApp. Avan nou ba nou 3 bagay sa yo, m ap fè nou konnen si ou poko abòne sou chanèl lan, abòne sou chanèl lan, paske gen pi bèl videyo k ap vini toujou. Si sa enterese w, kite yon like e pataje videyo yo ba yon fanmi w, yon zanmi w. Petèt ki ou gen dwa sa n pral di yo la ou ka toujou konnen yo epi lòt moun yo menm yo pa konnen yo, pataje l avèk yo, m panse se yon pi gwo byen w ap fè. Ok, mèsi, ann ale. Premye bagay, premye sekrè ou dwe aktive sou, alò ou dwe kontwole sou WhatsApp, kisa l ye? W ap ouvri WhatsApp ou, anlè, sou lamen dwat, w ap klike sou li. W ap pral sa rele nan paramèt. Lè w rive nan paramèt, w ap prale nan sa rele utilisation des données et du stockage. Lè w rive nan utilisation des données et du stockage, w ap klike sou li. W ap pran yon ti pasyans paske l ap rechaje tout moun ou genyen, tout zanmi w, alò ou genyen ki sou, anrejistre sou kontak WhatsApp ou, ki konn voye mesaj ba ou. Sa li, lè w rive la, nan utilisation du stockage, lè w rive la, se yon seri de mesaj yo voye ba ou, sit vokal, videyo, alò tout bagay nèt yo voye pou ou, konn imaj, gif, yo voye pou ou, ki pran yon espas nan telefòn ou an. Ou sou chanèl. Pa egzanp, telefòn ou pa gen anpil kapasite, pafwa, lè ou kòmanse ap resevwa de mesaj sa yo, ou pa gen chans pou ta siprime yo, sa k vin rive, telefòn ou vin rive yon moman, li pa ka voye vokal ankò, oubyen li pa ka, ou pa ka voye imaj ale, ou pa ka resevwa videyo, tou sa. Premye bagay, se yonn nan bagay k ap ede w. Se yonn nan bagay k ap ede w. Sa w ap fè apre ou li fin telechaje konsa. Pa egzanp, m ap pran yon egzanp pou ou. M genyen, alò, m pral pran yon gwoup. M genyen Haitianos de Cuiabá. Yon gwoup ki rele Haitianos de Cuiabá. Pa egzanp, n ap gade la, alò foto 0 paske m te gentan siprime yo, w ap wè gif 0, w ap wè videyo 48.8 megabay, sa ki li okipe espas. Kounye a la, si m bezwen siprime l, m gen yon sèl bagay m ap fè, m prale nan sa rele gérer les messages ki pa anba, sou lamen dwat, gérer les messages, ou klike sou gérer les messages, li seleksyone tout, l ap seleksyone tout mesaj yo pou ou, epi w ap klike sou sa rele effacer. Effacer tous les messages. Si w vle, ou efase, ou di tout effacer sauf les importants. Sa vle di, ou ka efase tout mesaj, men si w gen kèk ti mesaj ki enpòtan, l ap tou ba ou, l ap tou ba ou yo, epi w ap seleksyone sa ki enpòtan epi ou kite yo. Men se tout mesaj w ap siprime, ou siprime tout. M efase tout. Kounye a la, gwoup sa li menm, tout mesaj yo nèt, kit te vokal, videyo, yo siprime. Sa, ou libere yon pati espas sou telefòn ou. Dezyèm bagay, dezyèm sekrè ou dwe konnen sou WhatsApp, ou prale menm kote ankò sou 3 pwen ki genyen sou lamen dwat. W ap klike sou web, WhatsApp web. Lè w klike sou WhatsApp web, w ap wè yon fòm konpitè ki kole avèk, ki gen yon fòm telefòn ladan l, alò yon imaj telefòn bò kote l. Depi w wè telefòn ou konsa, konnen gen yon moun ki gen kontwòl telefòn ou. Li ka mari w, li ka madanm ou, li ka yon zanmi w. Pafwa ou gen dwa kite telefòn nan yon kote, epi nèg lan li pran telefòn ou, li gen, alò, aplikasyon ki enstale sou telefòn li pou WhatsApp ou, pou ka itilize WhatsApp moun. Li annik ale fè inisyativ ou wè m sot fè a la. Epi, li gen kontwòl WhatsApp ou. Depi w wè w al sou WhatsApp ou wè l konsa, konnen gen yon moun ki gen kontwòl WhatsApp ou. Sa w gen pou fè kòm devwa, yon bagay ki trè senp, w ap prale, w ap gade pa anba, w ap wè l make déconnexion de tous les appareils. Déconnexion de tous les appareils. Depi w nik klike sou déconnexion de tous les appareils, klike sou déconnexion, sa vle di telefòn ou an li menm li lib. Depi w wè l ap ba w imaj sa tankou se yon foto l ap pral fè, l ap ba w estil imaj sa, konnen telefòn ou lib, li pa gen okenn aparèy ki konekte avè l. Twazyèm sekrè ou gen pou aktive sou telefòn ou, w ap prale sou 3 ti pwen sa yo ki se yon meni. W ap klike sou paramètre, w ap pral klike sou kont. Lè w rive sou kont, w ap klike sou vérification en deux étapes. Alò, eskize m, vérification en deux étapes. Lè w rive sou vérification en deux étapes, w ap klike sou sa rele aktive. Lè w rive sou, klike sou sa rele aktive, l ap pral ba w, l ap di w antre un code PIN à six chiffres. Kòd PIN a 6 chif lan, poukisa l? Paske gen yon ekip moun ki souvan ap pirate, alò, swa l te kont Facebook, oubyen Instagram, oubyen WhatsApp. Pafwa gen de mesaj ou ki vin, videyo ki vin sou WhatsApp, li tou vin avèk viris pou moun ka menm gen kontwòl WhatsApp ou, san ke ou menm ou pa konnen. Se yonn nan rezon, PIN, alò kòd PIN sa a, l ap ede w. Menm lè yon moun ta tante monte, la, l ap gen difikilte pou l antre sou li. Ann fè yon demonstrasyon. N a pral mete 6 chif. 1, 2, 3. M ap pran l konsa, ou menm ou ka chwazi nan, yo di w 6 chif, ou ka chwazi, alò, 6 chif ou konnen w ap sonje. Ou konprann tou sa, tou sa pou ou ka sekirize telefòn ou. Men m ap pran 6 chif de 1 a 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Li di m, confirmez votre PIN. Remete kòd PIN nan ankò. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aprè sa, li mande sa yo rele yon email. Alò, email. Email sa a, se pou yo ka anvwaye kèk notifikasyon pou ou. Si toutfwa ou ta bliye PIN sa a, oubyen si toutfwa ta gen yon kèk moun ki ta vle monte alò sou WhatsApp ou, ki si yo ta vle voye yon notifik, si WhatsApp ta vle voye yon notifikasyon ba ou, pa rapò a email sa a, w ap ka resevwa notifikasyon sa yo. Ann ale. Pa egzanp, mwen menm, m gen email mwen ki se dieufortelemaque@gmail.com. M klike sou OK. Suivant. Yo mande m pou m rekonfime email lan. M klike sou li, dieufortelemaque@gmail.com. Sauvegarder. Imedyatman m klike sou sauvegarder, w ap jwenn yon mesaj sou ekran telefòn nan ki make la vérification en deux étapes est activée. W ap klike sou terminer, epi w ap wè fòma a parèt konsa. Di moman ke ou ta vle anile l, alò ou pa ta vle itilize etap sa ankò, w ap fè menm pwosesis yo, w ap rive la, w ap wè yon kote ki make désactiver, ou klike sou désactiver, epi tout bagay ok, ou pa pwoteje WhatsApp ou. Di moman ke ou wè l parèt konsa, ou fin fè tout etap yo, tout de etap yo, ou wè l parèt konsa, konnen WhatsApp ou pwoteje. Pa bliye dènye sekrè a ki se pin nan, toujou sonje l paske a tou moman ou ka monte sou WhatsApp, yo mande w pin nan. Toujou sonje l paske jodi an yo gen dwa pa mande w li, ou gen dwa monte sou WhatsApp jodi an yo pa mande w li, demen si Dye ve, yo di w antre pin nan. Mèsi paske w t ap gade nou. A la pwochèn.